Sa m fè m mal pou ou wi. Mwen wè se pawòl tafya w ap pale, lè w ap pale de seri de bagay ki san sans. Lè fini tou, w ap vin di pou m te peye w. Ki kòb m ta pral ba ou a? Kiyès kòb m ta pral ba ou a? Se ou ki te fè m tounen avèk Gaby? M pral marye ak nèg mwen paske m rankontre ak nèg mwen pa mwen menm menm. M sou mwen kontre ansanm avè l. Sa w te fè pou mwen? Sa w te fè? Menm yon randevou ou pa t ka menm pran pou m te ka pale ansanm avè w nòmalman non. Epi tou m tande w ap voye nèg mwen an malpwòpte. Ban m di w yon bagay, si se de fay ou bezwen fè, nou ka fè de fay. M pa vrèman ansanm avè w, kòm ou di se gwo m gwo m bagay sa yo, ann fè de fay epi w ap wè si se gwo m gwo si pa gen anyen ankò. Men menm, m konnen, yo pale m de ou. Men depi m gentan konnen depi sou jan w ye an, se bouch ou genyen sèlman, pawòl ou genyen. M pa gen pwoblèm pou sa. W ap fè de fay, vin nou pran lanmen. Pwochèn fwa lè w ap pale de mari w, konnen se avè m w ap pran. Epi bèl ti bebe. Mari w la sot ap fè chen nan pye moun. Gade, poukwa mari yo gentan mari m, mari m? Kisa sa vle di? Mari m, mari m, mari m, ou poko menm marye? Oh, elle est à vous. Oh my God. Chen w lan ap mache dèyè m, talè a l ap tache nou nan pye m. Vasti, silvouplè, bebe, retounen avè m, e ou menm m ap epouze si w dakò, sesi sela. Wè, e ri m ri. Paske sa w ap di yo, m gentan konnen se mannigèt kakarat dèyè bwa. Oh! Imajine w, kòm m pa bezwen pa damou nèg sa, imajine w. Bouch li damou. Je suis d'amour. Ki nèg k ap soti nan peyi etranje ki pou ap travay pou fanm k ap soti lòt bò pou vin dèyè yon fanm k ap dèyè fanm nan, pou l ap peye lajan pou dèyè fanm nan, hein? Mwen ka pa fanm nan, men. Ban m di w yon bagay, nèg yo kounye a e sexy yo renmen, ou pa wè? Ou wè? Ban m di w yon bagay, lè w fin marye ak Aby, se pa pwoblèm. Si avè m, si avè m l ap ka, l ap toujou sòti avè m, sa pa gon pwoblèm si l marye, n ap toujou sòti ansanm. Oh! Mwen wè sa pou w ti cheri.